Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de lè ke nou pral gade videyo a. Bon, pou mwen menm la, e nan nwit li ye. Jodi a m pote yon desè pou nou ke m konnen anpil moun konsome. Se yon labouyi ke m pote pou nou jodi a. Vin montre nou kòman, youn nan fason ke nou kapab fè labouyi nou avèk avwàn. Donk, anvan ke m kòmanse, m ap mande nou pa bliye abòne avèk chèn sa, ede m pataje videyo yo, moun ki te kòmanse ede m pataje yo, kontinye ede m pataje yo. Ou menm ki fèk kwaze chèn sa, m ap di w byenveni e m ap ede w pou w rantre nan fanmi an, pou fanmi an kapab agrandi. Donk, an nou al gade ki engredyan ke nou pral bezwen pou nou kapab fè labouyi nou an, mezanmi. Pou m fè labouyi m nan, mes amours, men kisa ke m ap bezwen. Dabò, mwen genyen avwàn la. Mwen triye avwàn nan paske lè se grenn avwàn nan ki, lè se grenn avwàn nan ou konn jwenn pay ladan l. Donk mwen triye avwàn nan. M te gentan triye l. M renmen triye l, m pa renmen pandan m ap bwè labouyi an. Se lè sa pou m ap rankontre ansanm avèk pay avwàn nan. Donk m toujou renmen triye l. M triye avwàn mwen. E answit m ap mete jenjanm ladan l. M ap mete jenjanm, m ap mete anetwale, la mwen gen kanèl. E m ap mete yon ti sèl ladan l. E answit mwen genyen bwat lèt sa pou m mete ladan l. Se opsyonèl, ou gen dwa menm konnen gen anpil moun ki renmen labouyi yo ak lèt. Men li pa obligatwa, se si ou vle mete l. E se opsyonèl li ye. Se konsa pou m epise. Se menm jan pou awomat yo tou, e se opsyonèl, ou kapab ajoute, ou kapab mete awomat ke ou vle nan labouyi an. Mwen menm, se awomat sa yo ke mwen gen la, e se yo menm mwen renmen tou, mwen vrèman renmen yo. Ou kapab ajoute, pafwa lè m ap fè labouyi, m konn mete sitwonèl ladan, mwen konn mete kèk lòt ti fèy, kèk lòt fèy awomatik. Ou kapab ajoute fèy awomatik ladan tou. Mwen menm mwen konn fè sa, lè mwen gen kèlke fèy awomatik, pa egzanp, sitwonèl, mwen renmen mete sitwonèl nan labouyi. Mwen renmen fè sa, mwen renmen l. Mwen renmen odè lan, mwen renmen gou ke li ba li an. Gen kèk lòt ti fèy ankò ou kapab ajoute ladan. Donk, se avèk awomat sa yo mwen menm m ap sèvi. Ok, nou pral pase a laksyon. M ap mete li, m ap ajoute l nan dlo avan. Mete li nan dlo. Mwen mete li nan dlo an pou li kapab tranpe. M toujou konn renmen l. Mete l fè yon ti tan ap tranpe avan ke mwen kuit. Ok, m ap kite l fè kèlke minit la. Epi m ap tounen talè konsa pou nou kapab kontinye avèk desè sa. Men avan ke m kòmanse, mwen gentan mete, wè kòman li vin ye la. Avan ke m kòmanse, mwen renmen mete awomat mwen yo fè yon ti bouyi avan ke mwen ajoute avwàn nan oubyen lòt sa m ap mete an, oubyen avèk sa ke m ap fè labouyi an. Mwen renmen mete yo fè yon ti bouyi. Kisa ke m pral fè la? M gentan mete dlo m sou dife, m pral mete yo fè yon ti bouyi avan. Dlo m nan bouyi la, dlo m nan ki te genyen awomat mwen yo. Kounye a m ap ajoute avwàn mwen an ladan. M ap mete yon ti dlo sou li paske dlo an twò piti. pase kiyè ladan l pou l pa kole anba. Gen 2 engredyan m te bliye mwen prezante nou talè a, mes amours. Gen 2 engredyan m te bliye prezante nou, ki se sik. M pa konsome anpil sik mwen menm. Donk, mete 3 ka tas sa. Mwen pa konsome anpil sik. E lòt engredyan se esans. M ap mete yon ti esans ladan. M te bliye prezante nou li tou. Men esans lan li menm, mwen poko ap mete li kounya. Ok. N ap kite li mijote pandan kèlke minit la, apre sa, n ap tounen. Kounya m ap ajoute lèt la. La m ap ajoute esans mwen an. M fèmen. Ok, la. Kounye a, mes amours, nou pral pase nan prezantasyon. Bon, labouyi m nan pare wi la. Labouyi m nan pare. Donk se konsa nou kapab fè yon bon labouyi avwàn. Se ti labouyi sa m te pote pou nou. Bye bye mes amours, mwen menm m pral enjoy mwen avèk bon ti labouyi avwàn mwen sa. N ap wè ankò nan yon lòt videyo konsa de bèl resèt kwizin.